Bonsoir, bonjour, sa depann de lè w ap gad videyo sa. Non pa m se Fritzny L. Joseph, vivanjelist. Jodi a mwen santi m kontan, onore, finalman m pral ba w yon ti istorisite, m pral defini an videyo, paske m fè l deja alekri, kisa ki vivanjelizasyon an. Ou ka konn tande m ap pwone mo sa a depi tanto dezan, nou sanse adere a konsèp sa. Men au fur et à mesure n ap grandi, au fur et à mesure nou prale, nou vin kadre nou jiskaske nan moman m ap pale avè w la, Vivanjelizasyon an se yon òganizasyon non pwofi a pa antyè ki sitiye l an Florid. Men anvan m antre tout la avè w, an nou ba w yon ti istwa de ki kote konsèp sa soti. Le mot vivanjelizasyon, mwen pa kreye l. Fanm a la gita se pa mwen k kreye l. M tande mo sa pou la premyè fwa nan bouch Sè Adeline Desrivières nan legliz Santo 14, egliz Emmanuel de Santo. E dam sa depi lè l fin di sa, l pa janm di l ankò, men mo a te rete nan sibkonsyan m, m te ka gen petèt 13, 14 an lòske m te tande mo sa pou premye fwa, e l rete nan sibkonsyan m, e se la a m vin dekouvri mo a ankò, l sòti nan bouch mwen an janvye 2019, après je vivrai. Nan prèch ke m te konn toujou bay sou Facebook yo, e m konte toujou fè l, ebyen m te toujou jwenn de jèn ki vle asimile levanjil, men yo gon pwoblèm vital ke y ap fè fas avè l. E lòske yo pale avèk mwen, yo di m, non, m pa gen pwoblèm pou m pran levanjil, men m gon pwoblèm. M toujou di, enben, kòman m ka solisyone pwoblèm sa a ke w gen avèk lavi an, epi pou w kapab pran Bondye a, pran Jezi a d'une façon pi fasil? Ann pran yon egzanp byen klè. Yon ti jèn malerezman ki pa gen travay. Li pa gen lajan. Li oblije petèt nan pwostitisyon. Men jèn sa vle jwenn levanjil. Si m parèt a levanjil sèlman sou li, m ap jis di l kite pwostitisyon epi that's it. Men kòm vivanjelis, premye sa m ap di l se kijan m ka ede w sòti nan pwostitisyon an? Èske m pa ta ka ba w yon komès? Èske m pa ta kapab, enben, ede w fin lekòl ou? Èske m pa ta kapab fè yon enpak nan vi ekonomik ou avan menm ke m ta ofri w Bondye sa, avan menm ke m ta ofri w Jezi sa? Enben, se konsa m toujou ap fè enpak nan vi jèn yo, m ap pale de mo a, m vin jwenn de moun tankou Manmi Bernadette, m vin jwenn de moun tankou Daniela, m vin jwenn de moun ki konprann mouvman e ki chwazi antre ladan l. Enben, se konsa mwen pase nan 2 zan de yon mo ke m te konn di a yon òganizasyon a part entière ki sitiye li, jan m te di an, an Florid. Mentnan, jan nou gentan di l la a, nan ti istwa sa la a, ou k ap gentan defini vivanjelizasyon an ki sa l ye. Ebyen, se viv levanjil ke w ap preche a. Anpil fwa nou menm kretyen, nou jis di bagay yo, nou jis, enben, pale. Men n ap viv nan yon mond kote ke pawòl la antre nan zòrèy moun nan agoch, li sòti nan zòrèy li adwat. Ou bezwen poze de aksyon, ou bezwen fè enpak nan vi moun si ou vle ofri l Jezi sa, bòn nouvèl sa. Enben, se sa k fè nou itilize la vivanjelizasyon pandan ke n ap fè enpak nan vi moun nan o nivo sosyal, o nivo politik, o nivo ekonomik. Enben, se menm jan tou n ap fè enpak nan vi l tou o nivo espirityèl. Donk, ide a, se preche levanjil lan d'une façon pratique. Staff vivanjelizasyon an deja deside pou ke li fè enpak nan vi moun. E pwojè yo anpil, ti videyo sa p ap ase pou nou ta detaye ba ou. Men sèl sa n ap mande w, kòm ou tande de konsèp la, kòm ou kòmanse konprann konsèp la, n ap mande w pou kapab, enbyen, vin jwenn ak nou nan batay sa. W a pral like paj nou sou tout platfòm yo, sou tout rezo yo, pou kapab ede nou so far avèk aktivite yo. Jan m te di w deja, pwojè yo anpil, aktivite yo anpil. E anba anba, n ap fè enpak nan vi moun nan fason ke n kapab. Donk, byenveni deja e mèsi paske w ap ede nou avanse avèk konsèp sa, w ap ede nou avanse avèk travay sa. Ke Bondye beni w e a la pwochèn.